ayisyen an jeneral k ap viv aletranje, zafè depi w fè sa pou w met pye w nan ayewopò a, fò w peye 10 000 goud la, sa a, li pa gen diskisyon ladan l. Tout sitwayen peye taks 160 ou 180 dola ameriken. Si ou sòti aletranje, w ap vin fè yon tranzaksyon nan peyi w ki se Ayiti. Sa vle di ou se yon moun ki genyen ti tchotcho. Si w vin pase vakans, w al nan plaj, sa vle di ou se yon moun ki genyen ti tchotcho. W ap achte yon kay. Sa vle di ou se yon moun ki genyen ti tchotcho. W ap achte yon machin. Sa vle di ou se yon moun ki genyen ti tchotcho. W ap achte yon tè. Sa vle di ou se yon moun ki genyen ti tchotcho. Zafè se pa tout Ayisyen k vini k ap peye l. Se pa vre. Leta di men konbyen pou w peye, e sa se 160 ou 180 dola ameriken. Mwen menm pale avèk yon Ayisyen k ap viv aletranje, non.